Hello, hello, sa k ap fèt tout moun? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Depi sou minyati m nan la, nou gentan wè de kisa m pral pale nan videyo m nan jodi an la. Men avan m antre nan videyo m nan, m ap pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Nou deja konnen meyè fason nou kapab ede m avanse se chak fwa nou like, nou abòne, nou pataje l avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou, nou mande l pou l abòne. Mwen pral montre nou trè fasil kòman nou kapab abòne, m ap tounen touswit. Videyo jodi a pap twò long, gade videyo a jiska la fen, nou pap regrèt. Nou kapab wè aprè tout buzz ke li te fin fè, ebyen jodi a li deside montre kiyès ki madanm li vrèman. Nou wè gen yon zen sou entènèt la ke Stéphanie ki gen avi de rechèch dèyè l, kote li vòlè paspò mennaj li ki t al pase yon dènye moman ansanm avè l ki gen pou l vwayaje jodi an, ebyen madam nan leve trè bonè, li deplase avèk paspò jenòm nan, li vini pèdi vwayaj la. Mezanmi fanm yo pa nan jwèt kounya la, depi w panse konnen w ap vin pase yo nan betiz, ebyen se ou menm k ap viktim. Daprè sa Stéphanie di, Stéphanie di li pa t konnen si jenòm nan te gen yon lòt mennaj. Pou m antre nan pi fon nan videyo a, jan m di nou an, men moun yo fè pase pou Stéphanie an, se pa li menm ki Stéphanie. Gen yon demwazèl ki monte sou rezo a, k ap pale, k ap di poukisa y ap sal non l, puiske li menm li pa konnen anyen de sa k ap fèt lan. N ap wè yon foto yon demwazèl avèk yon kolan nwa, yon ti mayo wouj ki fè pase pou Stéphanie. Ebyen, demwazèl la rantre sou tout rezo yo la, l ap pale di se pa li menm ki Stéphanie an, ebyen Stéphanie vyole konfyans pèp la. Yo pran yon lòt foto yo fè pase pou Stéphanie. Ebyen, aprè tout pale anpil ki te genyen, demwazèl la oblije deside di fanmi l ap rele l patou pou yo di l sa k ap pase, kòman l fè vòlè paspò jenòm nan, ki sa k pase, èske se mennaj li? Ebyen, demwazèl la deside pale pou l di se pa li menm ki Stéphanie an, menm si yon moun ta deside fè l mal, se vre, se pa konsa yo ta sal li. Ebyen, yon jèn demwazèl konsa, yon bèl demwazèl, nou kapab wè li trè saj, li monte, li vin pale, li di li pa konnen li gen anyen avèk pèsòn. Ebyen, moun ki deside sal non l, pran foto l, sal imaj li, fè l pase pou Stéphanie an, Bondye ap jije ansanm avè l. M ap kite nou pou nou swiv kòman demwazèl la t ap pale, li t ap di, mezanmi stop, paske se pa li menm ki Stéphanie an. Ebyen, Stéphanie li menm li gen avi de rechèch dèyè l paske toupatou kote w pase sou rezo a, y ap mande pou Stéphanie. Bonsoir tout moun, non pa m se Chichi. Mwen fè videyo sa paske maten an m leve m jwenn fanmi m, zanmi m ap voye yon bann screenshot ban mwen. Ta sanble ke gon yon gason ki pèdi pyès li, ki pèdi lajan l e ke yon bann jounalis mete avèk yon bann moun san kè, san pitye ki pa menm konn yon enfòmasyon ta vle fè konnen ke se mwen menm ki vòlè lajan avèk pyès moun sa. So se foto m yo chwazi pran, itilize pou yo fè m mechanste sa. Mezanmi, tanpri silvouplè, tanpri silvouplè, m pa konnen si se yon moun m gen yon pwoblèm ansanm avè l. Mwen menm m pa konn gen pwoblèm ansanm avè w. Si m te fè w yon bagay cheri doudou, tcheke m pou m mande w padon. Paske bagay sa depase m li twòp pou mwen. M se yon jèn fi ki gen anpil moun ki konte sou li. So m se yon aktris, modèl, enfliyansez. So tanpri silvouplè, m ap vini, m ap debat avèk vi an jan vi an prezante devan m nan. M pa janm nan fè voksal pou m rive anvan lè m. Nou ta vle fè m yon mal e konprenan ke se mwen menm ki vòlè lajan nou. Mezanmi. Pataje videyo an pou mwen silvouplè. Paske timoun bagay sa kòmanse depase m. Nou konn pran videyo m, nou konn pran foto m, kreye fo kont ladan l mande moun. Sa pa konn rive jiske la. Bagay sa kòmanse pran yon lòt anplè. Tanpri silvouplè timoun. Li te ka fanmi nou, li te ka zanmi nou, li te ka nou menm tou. Ke moun ap pran foto, pran videyo, itilize l nan fason sa. Tanpri silvouplè. Timoun, fè mesaj la rive jwenn jounalis ki pòs mwen foto m ki di m se Stéphanie an. Mezanmi m panse ti gason an li menm li si l gen 2 zan ansanm avè yon moun li ka konn ki moun ki te nan vi l. Li menm si l gen si li santi l kapab jenòm m ap pale ansanm avè w fè moun yo konnen se pa mwen menm silvouplè. M konte sou chak grenn nan nou. Mèsi anpil. M pa bezwen pale nou pou m ta rive nan yon pwen pou m ap vòlè lajan moun. Tanpri silvouplè, m pa gen paj Facebook. M pa gen paj Facebook, m pa rele Stéphanie. Nou fè paj avè non Chichi an deja. Sa pa mache. Kounye a sa se twòp. Nou konnen nan ki mond n ap viv. Yo pa bezwen konnen si se ou, si se pa ou. Lide moun nan di l fè yon mechanste li fè l. Mezanmi tanpri silvouplè pa fè m sa. Tanpri m priye nou an gras. Kanpe bagay sa. Sispann itilize m mal mezanmi. E pa mwen menm, e pa mwen menm. Sispann itilize foto m. Li pa bon pou fanmi m, li pa bon pou pwòch mwen, li pa bon pou mwen. Mezanmi paj sa yo se pa pou mwen yo ye. M pa itilize Facebook. M pa bay moun nimewo m fasil konsa si w pa zanmi m, si w pa fanmi m, si w pa yon pwòch mwen. Ou tande? M pa gen biznis, m p ap vann anyen. M p ap vann anyen. Sispann bay moun manje lajan nou. Aprè pou nou vini, pou nou vin joure m. Epi tou, wè sa se dènye mesaj m ap reponn pou jounen an. M wè twòp moun ap moleste lavi m. E, e pa lajan m bezwen non. E pa lajan m bezwen. Se frekansite l. Nou panse nou menm gason se sèl nou menm ki kapab fè? Hein? Ebyen, konsekans bouch li m ap fè l peye. Wi, li gen fanmi. Fanmi l yo konnen. Fanmi l yo konnen trè byen. E si l bay bon vèsyon? Ou menm k ap pa fouye bouch ou nan sa k pa regade l. Si l bay bon vèsyon, nou pa konn sa k te pase mezanmi. Wi, li gen fanmi, wi, li gen fanmi. Fanmi l yo konnen. Fanmi l yo konnen trè byen. E si l bay bon vèsyon? Ou menm k ap pa.